sa pi enève m, lè w wè yon moun mete m kanpe bò yon lari epi w pa janm vini. Ou te konnen w t ap an reta, ou te sipoze di m ou poko ka deplase ban w yon ti tan. Men m vin kanpe bò lari an tankou yon moun k ap tcheke li pa janm parèt. Sa vle di, se mwen ki alavan. Monchè, fò pa ka alavan. Mwen avè w, kiyès ki pi gran? E pa ou menm ki toujou alavan? E ou toujou ala, kite m ale fwa sa. M ba l 5 minit. Jeff, size fanm sa pa size nou, Jeff. Gade, si fanm nan wè n ap fè tèt cho, ka ka voye. Non, li pa konn se de li n ap pale la, monchè. Wi, poze w. Jeff, m lage, m lage. Hola, bonswa. Bonswa. Ah, sa se fanm peyi m. Paske mwen m kontan lè se avèk ayisyèn m ap pale, m pa nan gate gaspiye espanyòl li konprann. Ok, kòman m ka ede w? Bon, kijan w ka ede m? Fò m di w ke m ap sot la, m wè w kanpe la. M wè w pou kò w, yon bèl timoun tankou w, ou pou kò w. Ou konnen, lavi sa, ou sipoze gen yon moun bò kote w k ap soutni w, k ap sipòte w nan tout sa w fè. Ou konprann sa m vle di w la? Epi m di, bon, èske m pa ta ka gen nimewo w pou n gen tan kontak lè w fè ti sòti sa yo, epi mwen m t ap ansanm avè w. Bon, m pa konn se taksi w ap tann, epi nou t ap kanpe ansanm, ou t ap gen yon moun bò kote w. Ok, so m pa gen pwoblèm non, so se yon randevou ke m gen la, m ap tann yon moun, li pa janm vini. Donk, m pa konnen si w ap aksepte a kondisyon yo, paske chak moun mwen gen nan lavi m, yo mouri. Jezi! Ok? Chak moun m gen nan lavi m, yo mouri. Chak moun ou gen nan lavi w, yo mouri. Wi. So, m gen yon djab nan fanmi m. M gen yon djab nan fanmi m, depi m nan relasyon a yon moun, depi m twò alèz a yon moun, depi m kole pye sa avèk yon moun, y ap manje moun nan. Jezi! Sa fè w wè m toujou mache avèk rad wouj, paske sa parèt yon gwo pwoblèm nan lavi m. M pa konnen ou menm antanke imen, paske mwen vrèman. Bon, m pa sou sa. Mwen l vrèman saj, li te ka konprann mwen. Tonbe, tonbe. Ou wè sa m di w la menn? Fò m al nan spò menn, fò m al nan spò menn. Ah manzè di l pa renmen ti fizik mwen bagay sa yo, nèg prestans li renmen. Jezi! Bagay sa yo. Sa m te di w. Ah epi manzè genlè gen ti mwayen. Frape, frape la, frape la. Ah monchè. Ou wè manzè? Tou bon. Paske manzè di m, ou konn sa k pi rèd la ankò? Manzè di m wi, si e te patnè k te avè w la, ou te menm ba renmen ti prestans. M pa toujou di w sa? M pa toujou di w sa? Yo fò m al fè spò wi. M pa toujou, fò m al fè spò. Sa ka. Lage men nou. Pa koze anpil non. An rive tou bon. Oh, m di w, si w al pèdi tan w nan al pale anpil, e tan pèdi la, e li di wi se nèg avan. Bon, fanm nan gentan enterese mwen. E nik di, e nik pa di madanm. Atè. Se pa grav. Lè m di w al fè spò, ou p ap janm ka gen rezon devan m. Alèz. Foumi pa konn gen rezon devan sak tik. Cheri men mari w baby. Wè la, ou pa menm bezwen ouvè bouch ou di anyen. Wè paske zanmi m nan gentan di m tout bagay. Ou pa bezwen nan fè kapris. Men mari w cheri, ann ale baby. Cheri, zanmi m nan di tout bagay baby. Ou aksepte a tout bagay nèt. M aksepte a tout bagay cheri. Ou wè? Ou pa bezwen di anyen. Men mari w cheri. Ok. Ok. Wè la, ou mouri kaka.